ou jwenn de fi ki di w ke men bon mwen vin achte pòch on nèg? Tout tan. Nou sipoze konn sa. Se sa la reyalite. Pral gen zen nan vil la. DJ Kino, ou se king tout DJ, pa. Ou jwenn de fi ki di w ke men bon mwen vin achte pòch on nèg. Tout tan. La pral grav wi. Moun yo fè maji, yo fè maji, yo fè maji. Menm jan gason tou konn vin achte pòch fanm. Pòch fanm. Oh non! Lè gason an, lè fanm nan pa di l visye pou kisa? Bon nou menm nou ka achte pòch fi. Non cheri. Nou menm gason pa gen dwa achte pòch fi an paske fò l gen onè dinite nou menm se fanm. Oh non! Sa y di la pitit? La e frekan ou frekan. Non! Tande, ou res, tande. Sa trè senp. Oh non, cheri sa e vòlèt ankò. Menm antanke fanm, nou okipe yo kankou se nou k manman yo. Nou pap gen manman, nou pap gen manman. Depi m jwenn avè w, se faya. Nou pran swen yo, nou pran swen lakay yo, nou pran swen devan yo, nou pran swen tout kò yo. Yo menm, sèl sa nou mande an retou se ti kòb la. Bay nou fini. 2020, li pa 2019. On fanm mache avèk lajan, pa gen manti nan sa, e pa manti n ap fè gade. Bad girl, mèt ale. Lè w pran on fi, w ap di se manman w, manman w. Lè w gen manman w, w pa okipe manman w? Ou wè moun nan jodi, sa pou fèt demen maten si Dye vle, kay la bout. E pa pa nou ye.